Izolan li menm, pa rapò a nèg je vri yo k nan tèt barikad kou, misye vin yon privilejye. Misye vin ap vwayaje avèk seleksyon nasyonal san ke li pa nan achte biyè, yo tou peye tout bagay li pou li. Epi men kote ou wè l vini l ap fè avoka di dyab. Epi l soti pou l choute a boulè wouj sou Morvan John Colem. Jis paske lè m ap trete dosye gang, mwen wè y abitye voye ba misye lajan al pote bay gang yo. On lè yon gang ki manke asasinen l, n'était-ce pas e atis li te ye, gang nan di li pa asasinen l paske se atis li ye. Kòb yo te voye l al bay gang nan, nan geto yo, se te ti kenkenn. Misye wè m vin avèk yon dosye paske gon fèt anbasad amerikèn, li prezante anbasad la paske gon anplwaye ki te vin avèk li, anplwaye a yon lendi yo revoke l paske yo di l ke to sa ou vin nan anbasad la la l gen ti pwoblèm teknik, yo revoke l poutèt sa, m remèt dosye a deyò, Izolan soti pou l manje m. Mon frère, tu es un archeloi. Mwen apresye efò w kòm rapè, ou konn rap. Men nan s ki a trè a dosye, pa gen zanmitay ladan. E pa yon pwoblèm pèsonèl m gen avè w. Nou te sou konn sou tèren Dadou, jan yo rele tèren sa a, Dadadou! Nou kouri ansanm, nou jwe sòkè ansanm. E ti bout foto sa yo, si m al sou Facebook mwen, m ap jwenn li, nou fè foto ansanm. Nou pa gen pwoblèm pèsonèl. Men ou pa gen dwa. E pa misye di m lè m ap, oh, m ap bagay Dadou paske m bezwen like, m bezwen tèl bagay la. M pa gen lè sa, m pa gen YouTube, menm paj Facebook mwen potko monetize non. Li jis kouche sou kabann li, l ap voye moute. Men si nou gon seri de gwoup gang ki rele Tapajè, Zo Blood, moun yo enplike nan de zak malonèt nan peyi a, m met sa deyò. Sa pa vle di ke pou Morvan John Colem tèl bagay. Men m apresye efò nou kòm nèg geto epi k soti tèt nou. Èske w konprann? Sèlman, m ta renmen w bay pèp la yon ti eksplikasyon sou mizik ki di, Poukisa pèp la pa vle wè Izo? Poukisa pèp la pa vle wè Izo? M bezwen pou w bay pèp la yon eksplikasyon sou mizik sa. E si w pa chita w bay pèp la yon eksplikasyon sou mizik sa, lè w sot Okay, lè w soti kot Ève Foukan w ap moute Pòtoprens ou ta rete e w ta rete vre! Si ke ou pa bay pèp la yon eksplikasyon de mizik sa, mwen m ap vin di w sa mizik ou a vle di, kisa l te tradui. E tout sa w di nan mizik la, wi, yo ta arete w vre, wi, ou te sot nan Sid vre, wi, ou t ap moute Pòtoprens vre, wi, gran chèf te fè lago w. E pa pwoblèm pèsonèl nou gen tonton, e nou p ap janm gen pwoblèm pèsonèl paske m pa konnen w, ou se jis yon rapè. Èske w konprann? Mwen m ap fè yon travay peyi! Kit ou vle, kit ou pa vle l, rele jounalis ou pa! Mwen m konnen ke mwen m se yon lanceur d'alerte. Whistleblower. Yon inivèsite kwè peyi l an danje ki kanpe anfas dèzòm ki gen pouvwa, ki gen gwo mwayen nan men yo. E nan optik sa, m di lajenès, John Colem Morvan pa gen anyen nan men l. Ebyen, ti bonnonm sa ki rele Dadou Jean Bart, li gon milyon dola ameriken la, aktyèlman la, l dwe peyi a la FIFA. Okipe w, misye fè apèl nan TAS, ki se Tribinal Abitral dè Spò, du sport. Non, pa okipe w, anyen k serye yo pa pral fè pou li. Si w kwè m manti, mande Jérôme Walker, ki te sekretè jeneral FIFA a, kondane pou koripsyon. Si w kwè m manti, mèdam, mèsye, mande Kera Mouding, kou jan misye rele Karim, prezidan afgan federasyon afgan feminin nan nan lakou Afganistan. Kote, kisa l ap fè? Se yo bani lavi. Epi l pral peye on milye. Bon, depi 2013, fò misye peye kòb sa deja. Pil kòb misye peye ki se on milyon de dola. Pa t gen diferans ant misye avèk Dadou Jean Bart. Fò m di w ke se menm zak yo repwoche Dadou Jean Bart yo, se menm zak tou yo repwoche ti bonnonm sa. Fò m di w ke Dadou Jean Bart, krim sa yo l komèt la, se yon krim transnasyonal. Si e mwen ki te misye, m te poze m yon kote. M pa fè bwi. O, jistis kowonpi nan peyi Dayiti ki di w yo bani. Yo ba w vag. Si w al kraze kò w, ou ka wè l. Enso Laurent se youn nan nèg ki batay pou met sa la. Lòt patnè sa nou wè ki t ap pale a, tout nèg sa yo pa batay pou yo mete Dadou Jean Bart nan ti soulye l. Enso Laurent poze kandida l, mèdam, mèsye, sa enfo de John Colem Morvan k ap ba w kounya la. Enso Laurent poze kandida l pou vini prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Ti mesye sa yo, ti mesye k leve a Dadou Jean Bart. E Dadou Jean Bart ki te konn ap manage yo. Enso Laurent sa se nèg yo redui laj li, yo chanje non l pou l jwe sou non yon ti frè nan kategori ki pi ba yo. Sa se Morvan John Colem k ap pale avè w la. Epi men Menso Lorenza, lè l pral poze kandida l pou vin prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, Dadou Jean Bart mande l ba l bon ak de nesans li. E kiyès ki te fè l fè sa? Se Dadou Jean Bart. Sa se enfo de premyè men. Etandone pa gen lajistis nan peyi a, mwen m ap toujou pale pou lajistis ayisyèn konn tout moun. Lajenès, m pa bezwen di nou plis. Madam Kaline Denis, misye ki se yon responsab anndan komite egzekitif la anndan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, li di ke misye ka, dam nan sòti nan yon aletranje, vini l vini, menm li menm tou, li p ap di kisa dam nan te di Dadou Jean Bart. Ti medam yo ap di ti bouboun yo pi bon pase lòt timoun 16 an, 17 an yo wi. Y ap di sa k fè Dadou plis renmen m pase w, e paske anndan m pi bon pase w. Jalouzi ki ap fèt antre yo. Medam, mesye, èske Morvan John Colem al chèche pawòl la pou Izolan ap di e YouTube mwen, e lajan m ap chèche, e like m ap chèche? Lè m t ap denonse bagay sa yo, misye ap fè bwi. Men l poko konnen kot Morvan John Colem te vle vini. Èske se mwen k pale la a? Sa se yon dirijan k ap pale. Hein? Antrenè fransè nan lakou Santo Domingo lè ti medam yo vwayaje yo pral jwe a lòt ekip, enève, fache avèk Dadou Jean Bart, lò seyans evènman, seyans dantrènman yo, Dadou ret a plizyè ti medam anndan chanm. Li mande kisa y ap fè. E pa posib sa. Se sa wi n ap pale la. Se sa yo n t ap denonse wè nèg la chita la l ap fè bwi a wi. Nou t ap denonse Robert Jean Bart ki se pitit Dadou Jean Bart k ap vann fo mayo pou bon mayo seleksyon nasyonal la paske lè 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 paske kòman m gen dwa di piblisite k gen sou mayo yo. Yo menm lè yo bay fo yo, kòb sa yo antre nan pòch yo dirèkteman. Men sa yo nou t ap denonse, epi nèg y ap di nou rayi. Dadou Jean Bart gen menm fòmil ki rele Grégory Chevry ki te nan tèt AS Mibalè, li te tyen aske si pitit li pa ka pran tèt Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, se towo sa k nan tèt AS Mibalè a Grégory Chevry ki pou vin pran tèt li. E Grégory Chevry a gen ti pwoblèm teknik, s on nèg ki te nan dwòg lè l te nan lame an 1989. Le candidat Grégory Chevry, candidat Plateau Central, il est renvoyé des forces armées d'Haïti en avril 89 sous la présidence de Prosper Avril pour son implication présumée dans le trafic de drogue, de cocaïne. Men nèg misye t ap bat pou vin mete nan tèt Fédération Haïtienne de Football. Èske w konprann? Nèg sa la ale pou senatè nan depateman an deja wi sou fizyon demokrat. Morvan John Colem la pou l mete nou toutouni lè pral gen eleksyon. Nou wè n ap vle wè l? Èske nou wè n ap vle wè l? Sèlman sa m ap fè. E m ap fè l jou ap gen jistis, jou ap gen peyi, n ap aranje nou, n ap sezi tout sa Morvan John Colem di. E tout nèg ap anba kòd. Si te gen peyi serye, te gen yon seri de nèg pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la yo t ap sezi yon seri de dosye John Colem Morvan. Si nou kwè m manti al mande kot Vilpé. Si nou kwè m manti al mande pou ti bonnonm sa k te nan do Michel Martelly a. Si nou kwè m manti al mande pou nonm ki t ap jere prizon Kwadèboukè a. Al mande pou medam sa yo k ta gang yo anndan prizon Kwadèboukè a k te konn ap voye foto devan yo bay. Morvan John Colem vin avè yo. M ap vin avè yo toujou. Si w kwè m manti, mande Jimmy Cherizier ki non l. Y ap di w li rele Janjan a yon epòk. Y ap di w li rele Sadam yon epòk. Kounye a l rele Babekyou. Kilè Babekyou sa te vini? Morvan John Colem ap vin a lis polisye k nan baz li. Si w kwè m manti, mande David nan Dèlma 2. Polisye. Mande Ze Roberto nan Dèlma 4. Polisye. Si w kwè m manti, mande towo sa k nan dcpj a, polisye. Mande Fred! Tout nèg sa yo se polisye yo ye. Enben m ap vin a dosye Obed la pou kisa? Gen nèg ki pran katouch deja wi. Ti frè Ze Roberto, polisye sa k ap jere Dèlma 4 la, mande l sou kesyon remèt Obed avèk lapolis si l pa pran katouch nan pye. Towo nan dcpj k mande Babekyou vin avèk men mwayen pou l remèt Obed la. Tout dosye a la deja. Ap di yo ri Evelyne Sincère m pral ba l jis. Kote w te konn moun? John Colem Morvan ou pral wè 85 mil dola w pral bay syanzimèn. E kounya nou ka kwè pou syanzimèn? E kounya n panse a syanzimèn? E kounya n konnen. konnen ke pou nou aranje nou pou inivèsite peyi a. Poukisa nou pa mande leta kòb Petro Caribe a pou nou depanse l anndan syanzimèn? Kòb koripsyon Lamòt la, poukisa nou pa pran l pou nou remèt nan syanzimèn? Lè n t ap bay 400 000 dola a Lamòt la, poukisa nou pa t aranje nou, nou te remèt li a syanzimèn? Pou n remèt li a INAGE, pou n remèt li a fakilte de dwa, pou n remèt li avèk CTVE a. E kounye a nou panse a inivèsite leta, maten, midi, swa, se John Colem Morvan ki mande pou gen bon bibliyotèk nan inivèsite leta, ki mande etidyan ayisyen yo pou yo pran swen yo, pou yo ede yo, ou konprann, pou yo depanse lajan, pou gen enfrastrikti nan peyi a, pou yo jere inivèsite yo, paske inivèsite yo se yo menm ki pral kale jèn gason, jèn fanm, ki pral akouche jèn gason, jèn fanm ki pou bay peyi a jarèt. Peyi n ap bezwen an se INAGE pou nou pral chèche moun ki pou dirije l. Peyi n ap bezwen an se syanzimèn nou prale. Peyi n ap bezwen an se fakilte dè syans nou prale. E peyi n ap bezwen fakilte de dwa nou prale. Se la sou lali a nou prale la, nou pral dèyè moun anndan inivèsite peyi a pou n al chèche moun pou n dirije l. Se pou sa Morvan John Colem ap batay. Gade link sa. Sipòte Morvan John Colem via avoka l. Pou Canada, pa Interac, aranje w, ou wè telefòn nan deja, ou wè email la. Fè l epi password la se bravo la jeunesse. PayPal epi Zelle Cash App. Aprè nou prè pou n batay ak kèlkeswa dyab ki vin devan nou. Men sèl randevou m ap di nou, pa gen randevou le 10 mèdam mèsye. Chita lakay ou, al travay, pran plezi w. Jou ta ap gon randevou m ap di nou ki randevou l ye. M gon randevou le 10 se John Colem Morvan ki bay li. E pa ni X ni Z. Si m vle m chanje l kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. E pou avoka advèsè a tande m. Aprè 6 jou pou avoka m menm tande advèsè a. Tout sa m ap di nou la a distans. Èske w konprann? Pa rive moun k ap vin fè blop blop. Tout sa nou tande se bri sapat. Bat bravo pou tèt nou lajenès. Sipòte John Colem Morvan avèk frè avoka. Epi jan jèn nan di l la, se voup voup. Nou p ap di tou bourik tou ranni, paske sa se slogan krache dife nan Dèlma 2. Slogan sa, se slogan krache dife ki nan baz Babekyou, ki nan baz G9. Bagay tou bourik tou ranni an. M pa vle pou lajenès ayisyèn ap repete vye mo sa. Gen de mo, lè yo sot kèlkepa, fò n al chèche konn orijin li. Orijin li, se an bourik tou ranni ki se slogan krache dife ke Ti Sonsonn, ke Kenny, ke Malinyo, nèg sa yo ki tiye mèt makèt, piyay makèt la, yo asasinen l sou lali a, ebyen se nèg sa yo ki vin a mo sa. Depi y ap rive sou ou, yo rive sou ou tou ranni, an bourik, sa se slogan yo. Lajenès pa gen dwa ap repete slogan vagabon sa yo. Mande, kote Maxo ki t al jete ti jèn ki rele Yveline nan? Maxo sa mawon la nan baz Dèlma 4. Mande frè Zé Roberto a poukisa l tire, yo tire l nan pye. Yo tire l nan pye pou kesyon Obed la, paske misye pa t vle pou Obed al jwenn lapolis. Ti mesye bat bravo pou tèt nou, bat bravo lajenès. Lè m ap vin a dosye pou nou, pran plezi nou chita non. Lè m ap vin a foto pou nou, lè m ap vin a foto fanm pou nou nan baz. G9 men moun, depi nou wè yo ki vin dèyè moto, ki di nou k ap koze avè nou, k ap met inifòm, n ap chire, gade n ap gade nou wè nou Dèlma 6. Menm kidnaping m ap moutre nou la nan Pele Simon, men ki zòn, men ki ri kidnaping sa yo chita, paske yo p ap ret Dèlma 6. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Si de nèg tankou John Colem Morvan denonse mon premye minis ayisyen an fonksyon an 2013, medam, mesye, ki gen 3 pwen konbyen milya de dola nan men l pou l fè enfrastrikti nan peyi a, ki kouri di l fè 25 stad, m pa ka wè 25 stad la an menm tan tou. Yon jèn dorijin ayisyèn ta bay 400 000 US, medam, mesye, a premye minis sa pou fè etidyan vin etidye aletranje. Se pa plezi m sa m mal wè kote kòb sa pase nan men leta ayisyen oubyen se yon zanmi k bay zanmi l. Enben m p ap defann lajenès vre. Aprè sa tout lòt detay, sa se pa mwen, Morvan John Colem ki pale. Morvan John Colem n'a fait que répéter. M repete, èske mwen k Miami Herald? Lè Miami Herald fè ankèt li, e men sa k soti, Morvan John Colem repete, li tradui an kreyòl. Sa se John Colem, Morvan, èske Miami Herald efase l, efase ankèt la? Li pa efase l. Tout bagay la. Ale di, Morvan John Colem pa pale sou nèg sa l pa konnen. Morvan John Colem pa konn pèsonn. N ap batay kont tout zangi. E sa ki enpòtan, e sa pou n konprann tou. E avan m vin sou le 10, e fò m salye tout alye BBJ entènasyonal. E tou fò m salye kèlke, lè m pran silans lan, kèlke moun ke m te wè sou rezo sosyo yo, pa di Morvan John Colem pa gade rezo sosyo. Nou salye, fò nou salye Rod Joseph. Sa e frè nou. Menm si m ale Etazini Damerik, lè m Florida, misye sanble l te kèlke pa. Nou pa gentan wè malgre randevou, men m te al desann Vegas. Epi pou m remoute ankò, lè sa misye t ap regle aktivite l, nou pa gentan wè. Men, Rod Joseph se frè m. Gen de bagay nou tande de Rod Joseph e John Colem Morvan, sa se blag. Èske w konprann? Mwen a Rod Joseph nou pale every day. Every day, mwen menm a Rod Joseph nou pale. An menm tan tou, fò m di nou ke Lolo kòm konpatriyòt Lolo, e pa nèg nou gen pwoblèm avè l. Lolo konnen byen John Colem Morvan pa gen pwoblèm avè l. Se yon jèn m poko janm rankontre sou rezo sosyo yo. Men mwen wè l ap pale pou peyi, depi w ap pale pou peyi e zanmi m ou ye. Hein? Li kontakte m, mwen kontakte l, epi m ba l mikwo lè m nan radyo Ekout FM de Atis Francky, ke m pwofite letan pou m salye Atis Francky, jèn gason, m toujou di se jèn gason. Si w wè m pa nan Ekout FM ankò, e pa Atis Francky. Kòmsi gen dwa e lòt moun, kòmsi lòt moun k ap fè tèt li. Men, se le gentleman, mwen menm m fè konesans avè l, m rekonèt la, Atis Francky, se pa, se yon nèg ki dwat, yon nèg ki pwòp, e pa nèg kòmsi k ap atake John Colem Morvan, ni John Colem Morvan ap atake l. Men yon lòt moun gen dwa fè tèt li, di l do pawòl. Men, gentleman mwen konnen an, li p ap antre nan bagay wrong pou ou, e li pa pral chita la pou l ap kraze, o wi, John Colem Morvan. Men, John Colem Morvan, se yon nèg ki dwat! M toujou mache sou pinga m pou m pa pile si m te konnen, paske m pa janm konn demen. Èske w konprann? M salye Atis Francky, m te gade emisyon Atis Francky pa twò lontan la, m wè misye te byen pale. Depi nèg la eklere, gen de bagay depi l vin devan li tou konprann li. Konpatriyòt Lolo tou, m wè misye byen pale. Èske w konprann? Sa vre, li gen dwa gen ti bagay li, li bezwen choute sou mwen. Pa gen pwoblèm. Li di John Colem Morvan, djòl sirèt, e lòt advèsè a, djòl sirèt. Sa! Se blag nèg la ap fè. Nou kite l ap fè blag li an. Men sa se yon jèn gason dinamik, yon jèn gason k ka batay, jèn gason ki edike tèt li, epi k ap batay kont vwayou. Sa m pa gen asòti de la. Nèg la, epi misye pa gen dosye. Misye pa gen dosye. M al chache dosye misye, nou batay. A, nèg la Lèzetazini Damerik, m pa gen dosye yo. Depi m gen dosye nèg yo, m gen chinwa k pou ede m jwenn dosye. Chinwa yo patou. Yo nan lapolis, yo militè ameriken. Ale di, pa gen nèg ki Lèzetazini Damerik la, m bezwen dosye w kote mwen avè w n ap pale la, m p ap jwenn li. M ap jwenn li. Konprann? Paske Ayisyen k nan sistèm yo. Sous nou p ap revele, men nou gen dosye tout nèg. Menm si w konn sa de nèg ou wè k vin nan rezo sosyo k fè pòz milyonè, yo manti. Ti kòb prete oubyen yo pa pèsòn entèpoze k mete yo devan ap fè yo fè biznis. Poripo. Yo gen pwoblèm. Gen nèg ki gen pwoblèm kay, gen nèg ki nan lajistis pou kay, gen nèg yo pran kay nan men yo. Ou wè men y ap vin nan rezo sosyo ap fè w konnen yo se miltimilYonè, yo chaje lajan, pèp ayisyen y ap moutre yo jan pou yo vin. Manti, tout se blòf dèyè kòb yo ye. Gen nèg ki gen pwoblèm, gen nèg ki gen pwoblèm 10,000 dola. Si w p ap konprann, ou menm ou p ap konprann. Lè yo parèt yo di w m se miltimilYonè, m milyonè tèl bagay. Manti. Kòb la la se vre men e pa pou yo l ye. Fò nou aprann konn sa wi. Ou konprann? Fò nou aprann konn sa. Si nou pa konn sa, afè k gade nou. Wi, m salye nèg sa yo, m wè yo fè de bòn entèvansyon. E Jean Frédéric tou, m wè misye fè yon bèl entèvansyon. E, a, wè, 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 jenès peyi a edike, men yo pa ba yo espas. Yo pa ba yo espas pou yo ateri sou pèp la. Gon pakèt zangi ki kenbe nèt la. Poutèt sa m ap mande lajenès ayisyèn, ke nèt la dwe espas pa w. Nèg yo kenbe espas teritwa peyi a. Yo ap fè sa yo vle, men nèt la sipoze pou ou dwe okipe l. Èske w konprann? Pou pa kite se je 9, yon grenn 6 novanm k ap achte 50 telefòn pou yo mete fo non, pou yo vin batay fas a John Colem Morvan. Lajenès ou sipoze okipe nèt la e ou k dwe mèt li. E sè dènye tan m wè nou te batay kont nèg yo, sa te fè m plezi. Fò n konnen espas rezo sosyo yo dwe espas lajenès. Nan tout peyi di mond, si nou gade ti syedwaz la, ti militant ekolojis lan, se nèt la k bay li. Se nèt la k bay li. Fò nou bat pou nèt la, mete nou kanpe fas a vòlè, fas a kowonpi yo. E yon jou vandredi, mwen sòti e Jacksonville. Men pou de rezon pèsonèl, m pran ti rekil. M jis ekri yon ti bagay sou nèt la, gon pakèt nèg ki tou lage yo fè bri kòmsi m kite BBJ Entènasyonal. Bon, m ap kite bèl radyo sa nan men kiyès? Men m pral vann, m pral vann materyèl jenès la. M pral vann, men gen anviwon 4 televizyon la. M pral vann 4 televizyon jenès la oubyen men enprimant la, men laptòp, men mikwo, men yon pakèt òdinatè la, men yon seri de bagay la, men mwen menm m pa konn non yo e teknisyen k ta pou di m non yo. M pral vann la bagay lajenès la e kòb mwen k achte yo pou m ta kite lit sa mesye. Men nan mesye nou t ap ri m e nou t ap ri m epi nou re ri m ankò. Anvan m pati sou 10 oktòb la fò m di lajenès n ap wè yon link la. Link lan n ap wè link lan se sipòte John Colem Morvan. Mwen m di tout moun sa mwen m pa gen fon nan BBJ Entènasyonal m pa gen kòb. Se chak yon evènman rive lajenès ap anfas kèlkeswa nèg nou ye. M di nou si pou n sipòte John Colem Morvan pou m peye kabinè avoka mwen. E pa nenpòt kèl kabinè avoka non. Nou pa ka lajenès ayisyèn pou n pral pran ti bagay. Nou pran avoka k rele avoka. Kèlkeswa ayisyen k rele nou lajistis. Poko gen anyen m pral eksplike nou talè. Sipòte John Colem Morvan. Sou Montréal. Ou fè entèrak nan nimewo telefòn sa a oubyen pa imèl sa a w ap gade anba link lan la sou Facebook. M pa konn si teknisyen an te mete l sou YouTube. Sa e John Colem Morvan ki mande l. Pa entèrak la, password la se bravo la jeunesse. Nou wè l jan l ye a pran san nou, nou fè l. Se pou n peye frè avoka nou. Sa e Morvan John Colem ki di. Si w wè PayPal la, ou wè l jan l ye, ou kèlkeswa kote w ye, ou ka fè PayPal la. Epi Cash App Zelle, ou fè l nan 954. Sa se pou n peye avoka nou pou lòt anyen ankò. Nou gen frè avoka nou pou n peye. Lè pou peye l, se pa John Colem Morvan ki pou peye l pou kont li. Ou Etazini, peye l. Ou Brezil, peye l. Ou Ayiti, peye l pa PayPal. Ou Santo Domingo, ou Lewòp, aranje w, peye l. Pran plezi w peye l. Epi kòm w ap retounen vin jwenn nou ankò wi. Èske w konprann? Paske se yon demach dentimidasyon pou fè BBJ Entènasyonal oubyen John Colem Morvan pè pa avanse pi devan paske pral gen eleksyon. Si n kite nèg sa rive nan eleksyon, ka gen danje nan la repiblik paske m gen dosye pi fò vwayou ki vle prezante nan eleksyon. Paske lè nèg koriptè, lè nèg kowonpi nan lakou Lachin, nou wè sa yo fè avè yo. Lè nèg yo o Japon, nou wè sa yo fè avè yo. Lè nèg yo Ozetazini, nou wè sa yo fè avè yo. Men Ayiti, se prezante yo prezante nèg sa yo kòm moun de byen pou y al prezante nan eleksyon. Men sèt fwa si, nou di non! Se poutèt sa nou an batay kont KEP koupyon sa, paske lè nou met dosye vagabon deyò, fòk KEP gon ekip teknik ki pou al fè ankèt, ki pou met vòlè deyò.